Bonjou tout moun e mèsi ak frè m ak sè m yo ki branche sou channel pa w la, Tèt pa m 509. Nou konn sa l ye deja, non pa m se Robert e jodi a nou la pou n pote tout bon jan enfòmasyon sou teknoloji pou ou. Jodi a, nou pral pale de anpil bèl ti tricks ke w ka fè sou iPhone ou ki pral pèmèt ou itilize l pi byen e pi rapid. Ann nou swiv! Premye bagay nou pral eksplike se kijan w kapab seleksyone yon tèks san ke w pa bezwen fè anpil efò. Sètadi, si m gen yon tèks konsa, tèks sa long, m ta renmen kopye l epi voye l bay yon moun, sa m ka fè, m kapab seleksyone tèks sa. Pou m kapab seleksyone tout tèks sa, m ap tape sou ekran an 3 fwa. 1, 2, 3. W ap wè ke tout tèks sa seleksyone. Kounye a m pral itilize 3 dwèt pou m kapab pran tèks sa. M ap fè konsa. M ap refè l ankò. Donk depi m fè konsa, m ap rann kont ke tèks sa kopye otomatikman. Donk si m vle voye l pa yon tèks, m ka al nan tèks la, epi olye m fè konsa kounye a, m pral fè konsa. Donk si n ale la, nou fè konsa, w ap rann kont ke tèks sa kole. Donk li senp, ann nou al eseye l nan lòt aplikasyon pou n wè. Ann nou eseye l pou wè kijan n kapab itilize l nan yon aplikasyon foto. M ouvè foto, m chwazi foto m vle kopye a, m pran 3 dwèt, m fè konsa, epi w ap wè l make kopye anlè a. Kounye a m prale kote m vle kole l la, ann di m ta renmen kole l nan tèks sa, m chwazi kote m vle kole l, epi m fè konsa. Epi vwala, l kopye. Lòt ti bagay m ta renmen pataje avè nou, se ke si nou gen anpil paj ki ouvè nan Safari, nou ta renmen fèmen yo. Sètadi, si nou gen anpil paj e nou ta renmen fèmen tout alafwa, donk sa n ap fè, n ap kenbe sou paj nou ta renmen kenbe a, epi nou peze sou li, epi l ap ba w opsyon pou w fèmen tout paj yo. W ap annik klike sou Close Other Tabs, w ap rann kont ke l fèmen tout paj yo, eksepte paj ou te klike sou li a. Se yon ti bagay ki trè senp, so ou kapab eseye l ou menm. Si w se yon nèg ki renmen jwe jwèt sou iPhone ou, ou kapab jwe jwèt avèk manèt Xbox sa menm. Sètadi, si mwen gen yon manèt Xbox epi m ta renmen kontwole jwèt m ap jwe a avèk manèt Xbox sa, m kapab konekte tou lè 2 pou m kapab jwe san ke m pa bezwen itilize ekran iPhone nan. Ann nou wè kijan n kapab fè sa. Lè m pran manèt Xbox sa, m ap peze sou bouton sa. Lè m peze sou bouton sa, m ap rann kont ke lè m al nan Bluetooth, m ap rann kont ke manèt Xbox sa monte nan Bluetooth. Donk, m ap klike sou li, m ap wè ke m konekte. Kounye a, si m ouvè yon jwèt, donk, w ap rann kont, si m ouvè yon jwèt e manèt la konekte, w ap wè depi m peze bouton yo, w ap rann kont ke jwèt la ap reponn nòmalman a kontwòl Xbox sa. Ann nou wè kijan sa mache. Donk, l ap ba w plis avantaj avèk posiblite pou w ka jwe san ke w pa bezwen fè anpil efò. Ok? Donk, w ap gen tout ekran pou w kapab gade ki jwèt w ap jwe. Lòt ti bagay m ta renmen montre n se kijan pou n anrejistre ekran nou. Ann di ke n ta renmen fè yon anrejistreman dekran, donk sa n ka fè, nou ka jis desann Notification Center a, epi nou prale la. W ap rann kont ke la, l ap pèmèt ou anrejistre ekran w si w peze la. Men sa k pi enteresan a sa, ou kapab itilize l pou anrejistre ekran, men si w peze sou li, l ap ba w opsyon pou w ouvè mikwo a tou. Sètadi, si m klike sou microphone, w ap wè l make on. Donk, sètadi, sa m pral anrejistre, l ap anrejistre son an tou. Si m klike sou screen recording, donk lè m klike sou sa, w ap rann kont ke l ap anrejistre, but li p ap sèlman anrejistre sa l ap anrejistre a, l ap anrejistre la son tou. Donk, li senp, jan w fè l, w ale la, ou peze sa, epi w aktive son. Donk, si w gen yon videyo ou ta renmen voye pou yon moun, donk kijan pou w fè yon bagay pou fè w anrejistre yon bagay nan ekran, ann di ke w ap gade yon videyo e ou ta renmen anrejistre l, e ou ta renmen anrejistre son an tou. Donk, w ap klike sou microphone, w ap asire w ke microphone nan on pou w kapab anrejistre son an tou. Lòt ti bagay ki enteresan ankò, se si w ta renmen seleksyone anpil bagay alafwa e ke ou pa ta renmen klike sou yo grenn pa grenn, pa egzanp, ann di ke m ta renmen seleksyone anpil not. Nòmalman, pou seleksyone yo, ou oblije klike yo grenn pa grenn. Men, avèk teknik sa, ou pa oblije klike yo grenn pa grenn. Si w itilize de dwèt, sètadi ou pran de dwèt ou epi w pase, w ap rann kont ke w kapab seleksyone tout an menm tan. E li mache pou kèlkeswa aplikasyon ki gen opsyon pou seleksyone. Ann al eseye pou n wè. nan Voice. Si nou ouvè Voice, nou ta renmen seleksyone voice sa yo, nou klike sou Edit, epi nou pran de dwèt, epi nou pran de dwèt, nou pase de dwèt. Si nou pase lòt jan, n ap wè l ap deseleksyone. Si nou pase l ankò sou li, l ap wè l ap seleksyone l pou ou. Fasil, senp, alèz. Lòt bagay nou ta renmen fè, kòman pou n fè undo, redo san n pa bezwen sekwe telefòn nan. Si pa egzanp, m gen yon tèks, m sot kole yon, m sot kopye yon tèks, epi m ta renmen efase tèks la, sa m fè, m ap pran twa dwèt, epi m ap pase l agoch. Konsa, epi w ap wè l make w undo. Si m bezwen redo, m ap pran twa dwèt ankò, m ap pase l adwat. Konsa. Vwala. Donk, si m fè l agoch, l ap retire l, si m fè l adwat, l ap remete l. Lòt bagay m ta renmen montre n ke w kapab fè iPhone ou, se ke si w ta renmen kopye yon tèks dirèkteman nan kamera a, sètadi si w fè yon foto ak kamera a, ann di n pral fè foto sa, n ap mete l la, nou fè foto l. Ok. N ap rann kont ke kou n fin fè foto a, si foto a gen yon tèks sou li, sètadi si nan foto a ou kapab wè yon ekriti, avèk nouvo iOS la, ou kapab seleksyone ekriti a san pwoblèm nan foto a etan dirèkteman, epi ou kapab kopye l. Ann di m ta vle fè rechèch sou bagay sa, epi kounye a, mwen mete l la, epi w ap rann kont ke l kopye l pou mwen. Donk, whatever sa li ye a, menm si se yon liv, oubyen se yon bagay ke w ekri alamen, li kapab kopye l pou ou. Donk, si m ta renmen kopye tèks sa, m kapab ouvè kamera a, m fè foto tèks la, epi lè m ouvè foto tèks la, m kapab mete dwèt mwen sou tèks la, epi w ap wè li ban m posibilite pou m seleksyone l. Donk, m kapab seleksyone tout tèks la, m kopye tèks la, m ouvè WhatsApp, epi m voye l bay yon moun, m pese la, vwala, w ap wè li kopye l pou mwen san pwoblèm. Lòt bagay ankò ou kapab fè ak kamera, si pa egzanp ou bezwen kopye yon tèks, ann di ke yon tèks ke w li nan yon liv, ou kapab mete kamera sou liv la, epi olye ou fè foto a, w ap wè ke l ba ou yon ti ikon la. Ti ikon sa, si w klike sou li, l ap kopye tout sa ki nan ekran pa tèks. Ou wè depi m klike sou li la, ou wè l fè sa, li kopye l, li tou di w sa, ke li kopye l pou ou. Donk, si ou kounye a, ou vle seleksyone tout sa, ou just seleksyone li. Ok, m ap seleksyone tit la tou. M seleksyone tout, epi m fè kopye l. Epi si m ale kounye a nan note, m al kole l nan note, vwala. W ap rann kont ke li kole egzakteman tout sa ki te nan foto a, pratikman. Dènye ti bagay la trè enteresan. Si pa egzanp, mwen gen foto mwen ta renmen kache, sètadi m pa ta renmen lòt moun aksede ladan yo, sa pou m fè, mwen ale nan foto, ann di ke m gen gwoup foto sa m ta renmen kache, m ap seleksyone tout foto mwen ta renmen kache yo, sètadi ann di m ap seleksyone tout sa. Ok, epi m deside kache yo, m ap klike sou ti la, epi m pral anba, m pral chache kote k make hide. Nan hide, m ap klike sou li, epi w ap wè, l ap mande m si m vle kache foto sa yo. Donk, si m klike sou hide, w ap rann kont ke foto yo disparèt. Kounye a, sa pou m fè, si m ale nan folder ki rele hidden, epi m ap wè foto yo la. Donk, si m pa ta renmen ke foto yo disponib menm, menm nan folder hidden nan, sa m ap fè, m prale nan settings, anndan settings, m prale nan foto, anndan foto, m prale nan kote k make hidden album. Donk, m ap mete l off. Donk, m ap rann kont kounye a, si m ale nan foto, album foto kache a, li pa la ankò. Donk, se konsa pou w kapab kache foto. Donk, si m bezwen refè l tounen, m prale la. Epi w ap rann kont ke kounye a, li tounen. W ap rann kont ke mwen ka gen aksè avèk foto kache yo. Mèsi frè m ak sè m yo dèske n te regad videyo sa. M espere l te itil nou anpil. Fè m konnen nan kòmantè yo kiyès nan ti trik sa yo ke n te pi renmen. Pa bliye subscribe, abòne a chanèl sa, pataje l ak zanmi w ak fanmi w pou n kapab ret branche sou tout bon jan enfòmasyon teknoloji n gen pou ou. Mèsi anpil.